Tankou jan m di w, ou wè pou sa, I was just saying what's true. Paske se te vre. Mentnan moun ki t ap gade game nan yon lòt dimansyon petèt ka entèprete ke yo sa m di a, but sa m te di a m te di l a kè m. But tande brother. Ou konn ki tò m bay tèt mwen? Depi lò ke m te janm foure djòl mwen nan yon bagay ki t ap pase nan peyi a. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, ke m te janm antann mwen avèk atis parèy mwen pou nou te òganize yon bagay. Twazyèm bagay la, ke m te janm plase konfyans mwen nan zanmi atis. M bay tèt mwen anpil tò brother. E ou vle m di w, wè depi lò, ou mèt kwè m, m aprann anpil. Nou mèt konte sou mwen. Nou p ap janm wè m nan bagay kon ankò. Gen yon atis. Men nou p ap janm tande m ap site non vagabon ankò. Oubyen al site non moun oubyen. Nèg nan kanaval, bagay sa yo, nou p ap tande yo ankò nan mwen. Non. Gen lòt bagay ankò nou p ap jwenn nan mwen. M tou, se pou sa nou fanatik mwen nou p ap jwenn. Nou p ap janm jwenn mwen ap fè yon mizik tankou Blòk pa m ankò. Ou konnen mwen delete Blòk pa m sou YouTube, sa gen 1 an e pik. Ah bon? Poukisa w delete? Paske mesaj ki t ap sikile ladan l yo, pèsonèlman, konsyans sitwayen m pa pèmèt mwen kite yo paske m santi m ap ankouraje yon jenn ti gason a kenbe zam, a fè vyolans, ap pale de geto, bagay, m ka sesi, m ka sela la. Monchè, that's good, we good. Lè m t ap fè sa, Se pa m, but m pa renmen, sa se yon bagay bizan, ale non, fin pale, ban m kite w fin pale. Lè m t ap fè stil mizik sa, m te still site militè, m te still gen vibe gangster, rapè, bagay, beef, adwat agoch, kòmsi m ap montre bandi m ye, kòmsi m ap fè sa w wè, m t ap fè sa w wè, pa egzanp, yon atis tankou Bourik ap fè la yo. Se stil mizik sa yo. Se laj la. Se laj la. E m panse nan nivo m rive a, sa m reprezante nan je anpil moun, m pa panse si jodi a la yon moun ki fin renmen m pou yon bon rezon al tonbe sou yon mizik konsa sou entènèt ap kontinye renmen m. M pa konn si w konprann sa m di an. Bien sûr. Yeah. Nou tout pase pa la, brother. Pase pa la. Enben, menm si m pase pa la, m panse li te enpòtan pou m te fè chwa delete li a. Paske m santi anpil moun anvi sanble avè m, anpil jèn anvi sanble avè m. Men pandan w anvi sanble avè m nan epi pou w ap tande m k ap di w m ka rache w a manchèt, fè w tounen griyo. Chak tan m, yo, chak tan m panse a sa, m ap panse a yon bandi ki petèt rache yon moun epi l mete l la. M santi m responsab. Se sa k fè m delete bagay sa. M gen prèske 1 an edmi depi m delete bagay sa sou entènèt. Monchè. M pa chwazi fè tip de mizik. Si yon nèg e pou mizik sa ou te renmen m, ou mèt tou konnen ou p ap ka kontinye. Ou aprann renmen m pou yon lòt bagay. Paske ou p ap jwenn Roody sa ankò. Sa se pa t janm liy mizik pa m. Se pa t janm vizyon pa m nan mizik. So, m panse ke gen, men pa kont se yon bagay ke m respekte, mwen respekte kote chak moun soti. M respekte ke tout moun pa gen menm antouraj, tout moun pa evolye menm jan, tout moun pa viv menm bagay yo. Ò, menm jan avèk lòm ki se pwodui milye l, atis la se pwodui milye l tou. Sa vle di ke atis la li oblije chante sa l viv, sa l wè, sa l konprann, sa l santi. Se yon dwa ke l genyen. But bro, m pa, sitou nan jan peyi sa ye la kounye an, m pa panse ke gen de mizik ki gen plas yo anndan sosyete sa kounye an ke n ap viv avèk volim vyolans sa. E ou vle m di w petèt ke gen de mizik lè w te fè, petèt ke w potko gen ti wout, petèt ke w te ka fè yo. Men jodi a w ap reflechi mil fwa anvan w fè yo. Paske w gen pitit. Bal la se gen dwa e pitit ou k pran l, ann bat bwa. Bal la gen dwa e pitit pa m ki pran l, gen dwa e mwen k pran l nan bouda w li tonbe oubyen nan bouda madanm ou oubyen nan bouda pa m oubyen nan bouda madanm mwen oubyen nan bouda zanmi w oubyen nan bouda yon pwòch ou oubyen nan bouda yon paran w. So, m panse ke sa se pa t janm liy mizik pa m e m pa t janm ankouraje l. M pa t janm ankouraje l. E m panse tou ke Business wise, li pa ede yon atis evolye. Business wise. Paske chante vyolans lan, se fè. M pa pral, m pa pral, m pa panse business wise lan li anpeche evolye. Paske se youn nan mizik ki mete m nan lari a. E se youn nan mizik ki fè w konnen bourik jodi a. Si jodi a bourik ap jwe nan Sumfest, li t ap fè 10,000 mizik avan. Li pa t wè l. Se sa ki mete l la. M panse, m panse. Bourik la ko pare pou sponsor. Non, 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 non. W ap pale de sponsorship, sa yon lòt dosye. Men, pèsonèlman, jwenn ti gig pou sa, pou sa l ap fè a, pèsonèlman, li bon pou li. Li mache pou li. E lajenès anbrase l. La pou se moun tankou m, tankou yo, tankou lòt nèg sa yo la ki la, ki ap fè, k ap fè mizik, ki pou ap fè mizik, m pa di pou kouvri sa yo non, men at least pou voye pozitif la ale tou. Yes, but bro, m panse ke, ok, ban m di w, m panse ke tout moun pa chante menm bagay yo. Chak atis gen liy pa yo. Gen de moun ki chwazi pozitivite a, gen de moun ki chwazi dram, gen de moun ki chwazi, you know, melankoli, gen de moun ki chwazi, you know, chak moun chwazi liy pa yo. But m ap di w, jan peyi sa ye la, jodi a, Jan peyi sa ye la kounye an la Rudy. Nou pa bezwen vyolans nan menm. Pa ka gen vyolans nan la pami atis yo. Li pa de miz menm. Paske nou rive nan dènye bout la la. Mwen menm, m pa ka di yon atis sa pou l chante, paske enspirasyon li vini tout tan. Wi, wi, sa e klè. M pa pral di nèg la sa pou l chante, men men menm, m ka pran desizyon sou sa m gen pou m chante ak sa m pa dwe chante. Ou konprann? M panse, m panse tou, m panse tou Roody, nèg yo gad sou nou anpil wi. Eben, ke nou bay le ton, frè. Nèg yo gade sou nou anpil. Ke nou bay le ton. Chwazi deja pou nou bay bon egzanp lan li bon. Chwazi deja pou nou bay bon egzanp lan li bon, li trè bon. Men, ond pozitif la brother, sa vre nou bezwen sa paske la kounye an brother m bouke wè san, m bouke wè tèt koupe, m bouke wè trip deyò, m bouke wè moun pran bal, fanm ansent pran bal, m bouke wè zam, m bouke wè konntenè zam, m bouke wè bal, m bouke wè yo brother m pa kapab ankò menn. Mind mwen pa fèt pou bagay sa yo paske m menm m pat fèt nan lagè. M pa konprann sa k lagè a, m pa gen kenn nosyon de lagè. M pa, m pa, m pa, li pa posib menn nan yon sosyete pou se sa sèlman k genyen menn. Kòmsi pou yon nèg pran plezi pou l ap vide bal 24 sou 24 sou yon moun menn tankou lo, yo. It's not, that's not fair man. That's not fair. Kòmsi ou pa ka fè yon timoun k ap grandi sa menn. Men! Ou di gon reyalite tou ke nou pa ka kouri sou li. Nou pa ka evite l. Se ti chimen maleng, se ti chimen bouton k mennen maleng. Chak fwa n ap pase nan lari a, nou wè ti kokorat nan lari yo k ap mande yo, ke nou pa konn kijan yo dòmi, kijan yo manje, kijan yo bwè. San nou pa rann nou kont, m toujou di sa se nan inivèsite yo ye, nèg yo ap aprann de bagay ki twòp pou laj yo, ki twòp pou sèvo yo. M toujou di tout nèg sa yo, nou te gen Amaral, nou te gen Jòd Wilme, nou te genyen Tupac, nou te genyen tout nèg sa yo. Lè nèg sa yo t ap frape, yo te gen yon pakèt timoun setan, uitan, nevan, dizan ki te ret nan blòk yo ki t ap gade yo. E nèg sa yo jodi a se yo, yo pa konn lòt bagay ke zam nan. Sa nou pa konprann nan sèke lè yon moun ap gade Izo, w ap gad Ti Lapli jodi a, w ap gade, w ap gade Lanmò 100 jou, w ap gade tout nèg sa yo la, gade yon timoun dizan ki nan blòk la, gade pou wè ki sa k pral wòl modèl li demen. And it's tough. Men si pa gen anyen k fèt pou yo menn yo, nèg yo e mafya ap sòti, nèg yo e bandi ap sòti, nèg ap sòti, nèg ap fè, nèg ap repwodui menm sa yo wè devan yo a. Donk, lè w pou gon peyi k san direksyon ki.